Sè ke gon pwen esansyèl ki se flatten the curve. Se vre, e si n ap gade byen, e nan moman ke kowonaviris lan rive la, meyè fason pou ka ede medsen yo oubyen nès yo, se ret chita lakay ou. Ou menm, meyè fason y ap ede w, yo pran lari. Sètadi si, pa egzanp, ou pa yon essential employee, si ou pa yon essential employee, sètadi ou p ap travay nan market, ou p ap travay nan lopital, ou p ap travay nan yon konpayi de, tankou yon sòt de santral elektrik, ou sipoze asire w ke w ret chita lakay ou, paske dabò se yon arete ki soti, e se gouvènman Cuomo an ki pran desizyon sa a. Se vre, desizyon sa a trè di, men nou sipoze asire nou ke nou swiv li a la lèt. Piga ou pran lari san bezwen. Nan de 22 janvye a de 22 janvye a 13 mas, gen apeprè plis de 2179 ka ki mansyone. E lè w ap byen gade, se sa yo menm yo rele se tankou yon sòt de koub eksponansyèl. E se l'une des raisons ki fè ekspè yo, yo menm, yo kòmanse enkyete. Paske 3000 a 10 000 e k ap pwolonje toujou. Sa se matematik, se purement matematik. Ce qui signifie on grenn moun ka bay 3 moun ni pou pi piti. Yon grenn moun ka bay 3 moun ni. Se pa yon kesyon de pwofesi, men se yon kesyon de matematik. Sètadi, eksponansyèlman palan, fòk ou remake ke chak tan yon moun kontamine, oubyen yon moun enfekte, gen apeprè, li sijè a enfekte lòt moun tou. Se youn nan rezon, se youn nan rezon ki fè, menm jan Donald Mathieu t ap pale talè a, de social distancing. Ebyen, li enpòtan pou ou menm, pou evite kowonaviris lan, ou sipoze bay tèt ou yon distans avèk moun. Pa egzanp, si w santi w pa byen, mete tèt ou an karantèn. Lè yo di w an karantèn nan, sa ne veut pas dire pou otan w ap izole tèt ou. Non, tou senpleman, w ap mete w yon sitiyasyon ke w pa an afè avèk lòt moun, kote ke ou pa oblije vin nan figi moun, bay tèt ou yon chans pou pa nan an afè a ni fanmi w oubyen ni zanmi w. Ou ka pale au bout du fil, ou ka pale nan telefòn, men rete asire tèt ou, asire w ke ou pa al nan pale avèk moun fas a fas. Mete tèt ou an karantèn, li siyifi ke ou mete tèt ou nan yon milye ke se sèl ou menm k ap fonksyone la, ou gen tout afè w, w ap fonksyone la sèlman si w santi w malad. Toutfwa, mete tèt ou an karantèn ne veut pas dire pour autant que kòmsi l ap, se, ou gon yon konsiltasyon ki fèt deja, kote ke yo dyagnostike w e yo wè ke w pa gen anyen. Fò w toujou swiv medsen w. Men, li enpòtan si w santi w pa santi w byen, mete tèt ou an karantèn. E se kounye a menm, lè w fin mete tèt ou an karantèn, ou pa santi w byen, si w kounye a yo konfime ka a sou ou menm, se lè sa a yo pral mete w an izolman. Y ap izole w. Sa se diferans lan. Alò, pou m byen di nou, li trè enpòtan pou nou konprann sa k ap pase la, paske kowonaviris lan, li pa yon lejann ankò. E se youn nan rezon tou ki fè ke lè nou di w konsa, e lè yo di w konsa nan lari an, ou ka wè nan pano nan lari an, w ap wè yo make flatten the curve. Pa egzanp, poukisa? Yo di w konsa ke fè yon fason pou koub lan kapab pla. Paske w ap gade, si, jan n te di w lan, si pa egzanp ou te renmen matematik, w ap wè ke lè w gen yon koub ki monte, w ap wè se yon koub eksponansyèl. Se afòs ke gen moun k ap gen maladi sa, koub lan, pa egzanp, ou soti de nil, ou pase de fèb, apre sa ou kòmanse ap pase nan yon valè ki pozitiv, kounye a jiskaske ou atenn yon peak value ki se yon valè maksimal. Ebyen, nan ka sa a, yo di w konsa, flatten the curve siyifi ke w ap fè yon fason pou koub la vin tounen lineyè. W ap fè yon fason pou efase koub la, pou koub la pa egziste ankò, pou l desann olye ke l ap monte. Paske bi esansyèl ki fè w ret lakay ou, se pou fè yon fason pou flatten the curve. Fè yon fason pou curve la ka desann, non, jiskaske gen zewo ka ki repete. Sa alò, se pwen sa m te vin pote pou nou sou kesyon de kowonaviris. E an menm tan tou, ou menm ki ayisyen k ap tande mesaj sa, yon moun ki gen kowonaviris, li enpòtan pou w konprann ke se pa yon menas li ye pou ou menm. se pa yon menas li ye pou vi w, kote ke pou w oblije al pran zam oubyen pou w al pran machèt pou w al deside e rache moun sa, kòm te gen anpil moun ki t ap di. Sa pa bon ditou, sa montre nou gen yon karans an edikasyon oubyen nou manke enfòme nou sou kowonaviris lan. Difèt ke nou manke enfòme nou, nou repete nenpòt bagay e sa vin fè ke nou gen yon enpak sou ou menm ki ap repete dè choz ki pa bon ditou nan sosyete a. Alò, maladi se pa sèlman sou bèt li tonbe, li tonbe sou moun. Nenpòt moun ki ekspoze avèk yon moun ki enfekte, li kapab pran li oubyen li sijè a pran li. E se youn nan rezon tou ki fè si nou konnen yon moun gen kowonaviris, fòk nou eseye retrase tout pakou moun sa a, nou sipoze eseye retrase tout pakou moun sa a e pale avè l pou di ki kote l te pase, meyè fason pou n kapab konnen egzakteman nan ki zòn ki afekte pa moun sa a ki te enfekte a. Paske sa k fè sa, jan m te di w li an, kowonaviris lan, li avanse eksponansyèlman. Se tankou chak grenn moun ka bay 2 moun oubyen 3 moun. M panse se vrèman enpòtan sa w di a, Rutherford, paske nòmalman, paske jan bagay la ye la, jan kowonaviris la ap pran chemen la, se kòmsi moun yo wè e yo plis konsidere l yon fason pou yo vle fè pwopagann avè l. Mwen t ap di l gen moun ki itilize l, Rutherford, pou yo vilgarize, pou yo sal non yon lòt moun. Fason ke yo pran lè gen de doktè, gen de nès, gen de enfimyè ki lopital Ayiti, pa egzanp, lè moun nan vin lopital la, l vin fè yon tès, olye ke moun nan pran tès la private, olye li kanpe pou l ta bay moun nan swen an, li plis ap veye, li plis ap veye moun nan pou l fè yon foto. Li plis ap veye moun nan pou l fè yon foto moun nan, pou l ka bay, lage l deyò. Ok, ce qui signifie que Ayisyen le plus souvent, oubyen lèzòm le plus souvent, yo plis renmen buzz, yo plis renmen pwopaganda e nan yon maladi ki enpòtan. E nan yon maladi ki osi serye e ki reprezante yon flewo k ap ravaje. Sa ki enpòtan pou nou sipoze konnen, nou pa sipoze pran maladi sa fè l tounen yon sòt de buzz. Paske m remake sur les réseaux sociaux, c'est un constat pluriel, paske se pa sèl mwen ki wè sa. Gen moun ki pran plezi pou yo montre ke entèl gen kowonaviris oubyen entèl gen kowonaviris. M panse ke se meyè moman pou sansiblize lòt moun yo. Paske sa k fè sa, paske nan yon peyi tankou Ayiti, pa egzanp, kote ke si, menm jan m raple sèvitè blagè te di, si, pa egzanp, fatra avèk moun al nan eleksyon, fatra ap gen, tèlman gen plis fatra ke moun. Se jis pou montre w ke Ayiti nan yon sitiyasyon katastwofik. Ajoute vin gen kowonaviris lan la. Meyè fason se youn ki pou ede lòt. Se gon eta dirjans e m panse ke se tout moun ki pou fè yon fason pou yo met men ansanm pou yo eseye chase maladi sa. E ou menm k al lekòl ou gen devwa pou edike moun sa, vwazen sa ki pa byen edike oubyen ki pa byen enfòme sou kowonaviris lan. Sansibilizasyon ki achi enpòtan nan moman an la. Se youn sansibilize lòt, kèlkeswa nan peyi ou ye a. Si ou konnen ou gon moun bò lakay ou ki pa vrèman byen enbi de sa k kowona, se moman opòten, se moman pou, e pa motive sèlman, se kòmsi sansibilize moun nan, aprann li konnen egzakteman kisa ki kowona, men kòman ou kapab pran l. E tout zanmi ki te gen pou yo rele, y ap gen chans pou yo rele vandredi. Ou menm ki te gen branche emisyon pa w la, emisyon Touche à Tout jodi a, nou voye yon gwo remèsiman pou ou paske w te prete nou yon dezèdtan e lan tan presye w la pou te tande nou. Tout zanmi ki te branche, chofè taksi nou yo, zanmi nou yo ki branche swa atravè Etazini oubyen nan lòt peyi, atravè Kanada, Ayiti, e nou di w mèsi paske w te tande nou lan moman sa a. E ou menm ki te rele, ke nou pa t ka resevwa w tou. Men apèl ou a te enpòtan anpil, menm lòske nou pa t pale avè w. Nou te wè ke w te fè yon siy de prezans. Ou montre n ke w avèk nou. Ou montre n ke ou se yon zanmi Radio Génération 2000. Ou se yon zanmi touchatou. Mèsi anpil paske w te rele emisyon an. E tout moun ki te gen pou yo pataje ansanm avèk nou. Staff teknik Radio Génération 2000, yon gwo kout chapo pou nou, pou sèvis ke w ap rann kominote a. E tout moun ki gen pou yo motive tou, moun ki gen pou pran plis prekosyon pou kowonaviris la pa fè plis dega lakay ou. Angaje w nan konbat viris sa. Paske si ou pa pran men w, si ou pa met tèt ou an plas, ou pa pran prekosyon, demen se pra ou, se ka ou ke doktè ka imilye sou kabann lopital. Ou menm, zanmi Ayiti, ou menm ki se eli lokal, ou menm ki gen yon plas ou okipe nan gouvènman, ou menm ki gen, ki chèf, ou menm ki se yon minis, ou te gen pou te vote yon lwa, pou te konstwi yon lopital, pou te konstwi yon sant de sante, pou te konstwi yon pòs de miz an karantèn, ou pa t gen chans pou fè l, li pa t vin nan lide w, paske w pa t konnen 2020 an se konsa l t ap vini. Se moman ou menm pou pran konsyans, pou gade kòman sa ye, sa w ap sibi jodi a, imilyasyon ke w ka sibi pandansetan w gen lajan, lòt peyi pa vle resevwa w. Ou te panse ke lajan te ka fè w al Sendomeng, ou te panse lajan te ka fè w al Kiba, ou te panse lajan te ka fè w al pran swen, ou te panse w te ka monte avyon nan first class, jodi a w pa ka monte l paske w ti tous fè w pa ka monte l. Jodi a, se moman pou nou pran prekosyon. Se moman pou nou poze tèt nou kesyon, poukisa k fè lè m te genyen, mwen pa t konstwi? Poukisa k fè lè m opouvwa a jodi a, m pa fè, m pa vote yon lwa pou konstwi yon lopital, pou konstwi yon sant de miz an karantèn? An nou pran konsyans. Ou menm ki gen opòtinite pou pase lwa, ou menm ki gen opòtinite pou fè e defè, gad kijan w ka pran konsyans. Paske peyi a, jan l prale a, li pa bon. Mèsi anpil paske w te branche emisyon pa w la. Mèsi anpil paske w te branche Touchatou. Non pa m se te Mathieu Jean Donald. Babay tout moun. A vandredi pwochen.